Bonjou, bonswa. M ap salye tout fan enkondisyonèl mwen yo. Sa pral depan lè w ap gade chanèl lan. Mèsi paske ou fè nou konfyans, ke w abòne, ke ou pataje, ke ou like videyo a. Jodi a nou pral pale w de Oswald Clervéus. Oswald Clervéus, li fèt 19 me an 1989, li fèt Sen Maten. Dorijin li se ayisyen. Li kòmanse jwe mizik a 9 an. Li te vin yon òfelen, li te oblije enstale l nan yon fanmi akèy. Li te kòmanse ekri pwòp chanson li pou l te kapab devwale sa l santi. Tout sa l t ap ekri yo te vin yon mwayen dekspresyon pou l te kapab vin yon trajedi, pou l te kapab geri kè l. Li t ap viv nan yon fanmi akèy, li s on moun ki vrèman pasyone de mizik. An 2007, li te ranpòte l nan yon konkou de chan Gwadloup, Le Défi Lycéen. Li te reprezante lil de Sen Maten pou l te kapab kotwaye lòt atis yo. Li te konpoze de 4 chanson R&B. An 2010, li te deside sòti 2 seng, Nan lanmou, laj pa egziste. Premye seng lan se te yon melanj zouk konpa ki te fè onè li nan rasin ayisyèn yo. Oswald te kòmanse jwenn imans siksè li lè l ap jwe nan plizyè radyo, RNG, MFM. Li te gen yon chanson li sòti, li te kòmanse fè it mondyal. Aprè sa, li kòmanse popilè nan peyi Ozantiy yo. An 2010, gwoup 5 lan se te yon gwoup ki te vin pi popilè Ozetazini nan son mizikal. Li ta pral soti yon nouvo seng, tente d'un style africain, Baby Soul, Baby Yolo. Li te soti yon nouvo seng, nome Girls That Like Girls. Li te gen yon bòn kouvèti medyatik. Oswald se yon moun ki te trè polivalan nan mizik. Li se yon moun ki pasyone de mizik anpil, li se yon moun ki renmen ekri e li se yon chantè epi li se alafwa konpozitè. Mèsi paske ou fè nou konfyans, ke ou abòne, ke ou pataje, ke ou like videyo a.